Nan kay la, byen non m rele m Bob Official nimewo 1. Ebyen jodi a m vini ak yon ti videyo pou nou ki pap dire anpil minit. L ap dire omwen 3 minit. Kote m ap montre w pou w libere espas telefòn ou an san w pa fè anpil bagay. W ap sèlman al nan paramèt la epi m ap montre w kòman pou w libere espas telefòn ou an. N ap kòmanse. Pafwa tou ou konn bezwen telechaje yon aplikasyon, yo di w konsa ou pa gen ase espas. Ebyen moun sa yo k ap di sa, n ap fè yo fèmen dyòl yo. Sèl bagay m pale nou, n ap kòmanse zanmi m yo. Sèl bagay, pa bliye ban m ti like la. Abòne, kòmante. Konnen nou pap pa ban m ti like la. Ok. E nou pral nan paramèt telefòn nan. M desann sa la, nou wè li la. Lè m desann li la, kwè n ap wè l wi, men ni paramèt telefòn nan. E kidonk, men l jis anlè a la, m kwè nou pap wè l pandan. Si nou pap wè l, m pral la. Nou konn sa k paramèt la, men ni, m vin nan paramèt telefòn nan. E m vin nan aplikasyon. Lè m rive nan aplikasyon, tankou sa ki pran m 484 KB sa a. Se bon bagay m itilize chak jou. Ebyen sa m ap fè ladan, m pral libere espas telefòn mwen ladan. Wè, m ap vin libere, m pa di w dezenstale l non. M ap vin libere espas telefòn mwen ladan. Ebyen, wè kote m ap vini? M ap vin la, almacén. Wè, yo di m borrar datos. M bay ladan. M libere espas telefòn mwen an la. W ap vin la. W ap pral nan tout, bon. W pral nan tout aplikasyon. W pral nan tout aplikasyon. Nou wè? Nou pral, men pa fè l sou WhatsApp. Nou gen dwa fè l sou YouTube, men sou WhatsApp non. Nou wè? Wè, nou tout aplikasyon sa yo nou mèt fè l ladan. Nou mèt fè l ladan. Nou wè? Nou mèt fè l ladan. Nou mèt fè l nan, m ap fè l sou YouTube. YouTube pran anpil espas sou telefòn nou tou. Wè, lè m rive ladan, m pral nan almacén nan. Men nou wè? E m pa dezenstale l non, nou wè sèl sa m fè ladan. Epi si sa rete, wè la, ok, tout. Tout. Epi nou pral nan selfie sa la ankò. N ap vin la. Nan almacén nan. Nou fè sa nan tout aplikasyon epi telefòn nou lib wi mezanmi. Sèl sa nou bezwen fè, nou pa bezwen fè anyen ankò, sa nou wè m fè a. Nou pa bezwen dezenstale aplikasyon nou, anyen. Sa nou wè m fè a, nou fè l nan tout aplikasyon yo nèt. Epi telefòn nou lib. Si w te konn, si w te bezwen telechaje yon bagay, ou pa t ka telechaje l, sa w vin fè la, ou mèt al telechaje l pou wè si l p ap ba w pase. L ap ba w pase nòmal paske ou libere espas telefòn ou an. Epi gen anpil nan nou ki renmen telechaje aplikasyon nou pa bezwen. Epi nou elimine l. Lè w fin telechaje aplikasyon ou pa bezwen an, ou elimine l. Ou fin telechaje aplikasyon ou pa bezwen an, ou elimine l. Li pa elimine vre, gon kote l sere. M ap montre w kote pou al rewè l ankò. Ou elimine l nèt kounya la, ou libere espas telefòn ou an. W ap sèlman al nan Play Store la. Al ladan. Nou wè? M ap retounen ladan paske m te gentan ladan. Ok, nou rive nan Play Store la. Lè nou rive nan Play Store la, n ap bay la. Lè nou fin bay la, li di w sa ap, li wè ou bay la. Lè m rive la, m ap vin bay nan koreksyon. Men pou la, m pa konn nan ki lang li ka ye. Tankou aplikasyon sa yo m te konn telechaje sou telefòn mwen. M pa bezwen yo. M pa bezwen yo, men si m pa bezwen yo, sa m ap fè? M elimine l mezanmi. Kounya la m ap libere espas telefòn mwen an. Wè, epi si ou te gen yon aplikasyon tou ou te telechaje sou telefòn ou an, ou vin dezenstale l, ou vin rebezwen l ankò, ou bliye non l, ou pa ka jwenn li, men ou te telechaje l deja, epi ou te dezenstale l, la w ap jwenn li. La tout aplikasyon ou te konn wè, ou te konn telechaje sou telefòn ou an, tout la. Wè? A barase espas telefòn pou granmesi. Ebyen, m ap retire l nèt. Elimine. M ap retire tout sa yo nèt paske m pa bezwen yo. M elimine yo. Sèl sa n ap gen pou n fè. Epi nou pral kote ou wè m te di pou nou t ale a. Nan paramèt la pou nou libere espas telefòn nan. Ebyen, se la m ap met yon fen nan videyo a. Pa bliye like, kòmante, abòne. Trè byento m ap vin ak yon lòt videyo ankò pou nou. pral montre nou kijan pou nou libere espas telefòn nan plis toujou. Si kat memwa a, si espas la e 2 giga li ye, m ap montre w kijan pou ogmante l. M p ap montre l nan sa non, m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou. Pa gen pwoblèm.